Pataje live la. Bonswa, bonjou, sa va depann ki kote ou branche live la. E pou jodi a ki se lendi 9 mas 2021. E kote ke ap gen anpil enfòmasyon ki pral tonbe, espesyalman sou kesyon viza reyinifikasyon familyal la, ke anpil, anpil, anpil moun nan kominote ayisyèn nan nan Chili gen dout, e anpil, anpil moun ki Ayiti gen dout sou kisa sa ye. Donk, ou menm ki apèn branche e ki enterese avèk tèm nan, nou mande w pou w pataje paj la oubyen tag yon moun ou konnen ki nan pwosesis reyinifikasyon familyal la, e pataje nan gwoup ou, pataje sou WhatsApp ou, pataje sou Facebook ou, pataje l toupatou pou se pa ou menm sèlman ki jwenn enfòmasyon sa. Epi n ap gentan pou nou kòmanse salye moun ki gentan branche yo, Julio Calix, JC Photo, ki gentan ansanm avè nou la. E nou gentan gen lòt moun ankò ki te ansanm avè nou la. Donk, nou mande w pataje live la pou plis moun ka jwenn enfòmasyon. E paske li enpòtan pou nou jwenn enfòmasyon yo nan bon ti mamit, pou nou konn kòman tout pwosesis yo ye, e kòman ou fè pwosesis yo, e kijan ou ka rantre fanmi w, e ki avantaj, ki dezavantaj ki gen ladan l. Epi kòman nou ka pale avèk otorite nou yo, pou yo wè kòman OIM ka bay moun yo pi bon sèvis toujou, paske moun yo ap rele anpil. Anpil Ayisyen ap plenyen. Donk, m mande nou, pataje paj la epi n ap ba w tout enfòmasyon ke ou bezwen pou reyinifikasyon familyal la. Pa bliye, jodi a se lendi 9 mas, 9 mas 2020. E se pa tout lè nou fè jan de emisyon sa yo, paske se emisyon ki fèt sou demand. Gen anpil Ayisyen k ap ekri nou, k ap rele nou toupatou, k ap poze nou kesyon. Lefèt ke nou pa ka reponn chak grenn moun, nou fè l yon fason kolektif pou tout moun ka jwenn tout enfòmasyon ke yo bezwen. E kòman nou pral trete tèm reyinifikasyon familyal la? E kòman nou pral trete tèm nan? Premyèman, nou pral defini kisa ki yon viza de reyinifikasyon familyal, swa selon lalwa oubyen selon kontèks e lwa entènasyonal imanitè yo. Epi tou, n ap pale tou sou kisa ou menm ou bezwen pou fè pwosesis la, ni moun Ayiti a, ni moun Chili a. Epi tou, n ap fè yon ti pale sou, m te ka di, anpil abi, anpil Ayisyen panse ke y ap soufri de pa de OIM ki Ayiti a, e kote gen anpil moun ki poste 8 mwa, 9 mwa, anyen pa janm soti, pa janm rele yo. E se tout enfòmasyon sa yo ke nou pral pataje ansanm avèk ou. Donk, ou menm ki deja ap swiv paj la, jan m di w la, pataje l, like li, epi pou nou bay pi bon enfòmasyon toujou nan tout kote ke nou vle, nan tout kote ke nou pase. E n ap kontinye. Nan fen emisyon an tou, nou mete yon nimewo telefòn. Se lè sa ke anpil moun ki gen de kesyon, si yo pa ka poze kesyon an anba pòs la, lè sa yo ap poze kesyon an nan telefòn ke nou ba yo pou yo rele a. Donk, pa neglije, pa neglije, m konnen anpil nan nou, anpil nan nou bezwen enfòmasyon an, e pa fè egoyis, e pataje paj la tout lòt moun ke w konnen ki bezwen enfòmasyon, ok? Donk, se konsa bagay la ye. Nou gentan konnen, se konsa nou pral kòmanse live la. E, ok, nou pral kòmanse, men pandan n ap kòmanse a, m ka kòmanse pran Se konsa nou pral fè l jodi a. Tout moun ki deja branche yo, tag yon moun ki bezwen enfòmasyon an, oubyen pataje l, oubyen like li, ok? Paske se pa tout lè n ap jwenn enfòmasyon sa yo disponib, ok? E ann kòmanse. Poukisa fè live la? Se kòmsi se yon repetisyon m ap fè. Se kòmsi se yon repetisyon m ap fè. Sa k fè m di nou se yon repetisyon m ap fè? Se paske nou gen yon aplikasyon nan kominote se Tezen. Tezen gen tout enfòmasyon sou aplikasyon an. Epi telechaje aplikasyon an, oubyen si yo telechaje l, yo pa li l. Ok? E tout moun k ap poze m kesyon sou reyinifikasyon familyal la, bagay la klè, trè klè sou Dlo Kokoye, sou kanal YouTube Tezen an, e l klè sou kòm Dlo Kokoye sou aplikasyon. Pa egzanp, si nou kòmanse fè yon egzèsis ansanm avè m, moun ki la deja yo, pa egzanp, m pa konnen, Mickey François, e Calix, e Marie Berline Augustin, oubyen lòt moun ki la avè m deja yo, m pa konnen si yo telechaje aplikasyon an. Si yo telechaje aplikasyon an, pa egzanp, ban m wè si n ap ka wè l. M gen telefòn mwen la, m pral moutre nou li. M fè yon ti avanse l. Kote m gen Tezen la, m chache Tezen. Ok, men Tezen. M telechaje, men Tezen, Tezen la, ok. M klike sou Tezen. Si gen moun ki gen telefòn nan men yo, yo pral fè sa ansanm avè m. Yo pral fè egzèsis sa ansanm avè m pou m ka wè, pou m ka wè sa m ap di nou, paske tout enfòmasyon yo yon sèl kote, nou pa bezwen poze anpil kesyon, al chache lòt kote. Tout enfòmasyon sèl kote. Lè w al nan aplikasyon an, ou ouvè l, gon kote ki di w migrasyon e tramite. Ou klike sou migrasyon e tramite, ok? M klike sou li. Sa k parèt, li di m processus de résidence. Premye sa m fè, m klike sou processus de résidence. M ale la. M gade la, m wè tout seksyon yo. Nou ka gade la si m avanse, si m pa byen wè, oubyen si n gen telefòn nan men nou. Lè m gade, m wè tout seksyon yo, gon pati ki di réunification familiale. Men ni. M klike sou li la, m montre nou pi byen. Lè m klike sou li la, li ban m tout enfòmasyon sou réunification familiale. M moute l, m moute l, m jwenn tout les points essentiels. Sa vle di, m vle di nou, e travay m ap fè a, se yon repetisyon m ap fè, paske tout bagay yo la deja nan aplikasyon an, yo la deja nan kanal YouTube la. Sa vle di, ou menm ki potko konn aplikasyon, potko telechaje l, telechaje l, w ap jwenn tout enfòmasyon ladan l. E si gen enfòmasyon ki manke nou menm, n ap ajoute yo. Ok? Donk se sa. Nou pral antre nan tèm nan la tou, e gen moun ki pa gen chans jwenn aplikasyon, gen moun e tande yo ka tande, e wè yo ka wè. Donk nou oblije fè travay la paske se pou sa nou la. Ok. E kisa yon moun panse de reyinifikasyon familyal la? Reyinifikasyon familyal la, se yon dwa, yon dwa entènasyonal imanitè ke yon migran genyen pou li reyini l oubyen pou l viv, pou l viv avèk fanmi l. Pou l reyini l avèk fanmi l. Si fanmi l ap viv yon lòt kote ansanm avè l, li gen yon lòt kote diferan, li gen dwa pou l antre vin viv ak fanmi l. Donk, Leta peyi kote l ap viv la sipoze fè tout sa l kapab pou dwa sa ka egzèse. Menm jan tou, Leta lòt peyi a tou sipoze fè menm. Nan ka sa, Chili sipoze jwe wòl li kòm peyi pou ke moun yo ka reyinifye yo avèk fanmi yo. Pa bliye, se pa di m ap di moun vin Chili oubyen kite Chili oubyen ale. Se yon enfòmasyon m ap bay paske enfòmasyon se yon lwa fondamantal li ye tou. Menm jan avèk imigrasyon, m ap bay enfòmasyon pou nou ka konn kisa pou nou fè. E reyinifikasyon familyal la, se yon dwa pou regwoupe w avèk fanmi w, pou toujou kenbe inite familyal la. E pou kenbe inite familyal la, e se yon dwa tout migran genyen. E dwa sa li menm, se yon nèg k ap fè dwa entènasyonal yo konnen l byen, e se yon dwa ki ineran, ki ineran, kòman yo di l la, epi li pèmèt ke tout èt imen, kèlkeswa kote l ap viv la, pou li reyinifike l avèk fanmi l. Ok. An pou n tonbe nan reyinifikasyon familyal Chili a, e jan m te di nou an, gen anpil moun ki panse lè yo pale de fanmi, se ke yo ka fè manman yo vini, yo ka fè frè yo vini, yo ka fè sè yo vini. Enben mezanmi, ou pa kapab fè frè w, manman w, sè w vini nan plan reyinifikasyon familyal la. Lè yo pale de reyinifikasyon familyal, se, m te ka di, se nikleyo oubyen nwayo fanmi an. Pa egzanp, ou menm k ap viv Chili, ou gen madanm ou, ou gen pitit ou Ayiti, oubyen mari w, ou ka poste pou reyinifikasyon familyal la pou fè timoun nan antre, pou fè madanm ou antre. Se sa. Paske gen anpil moun ki al poste pou yo ka fè manman yo antre oubyen papa yo antre, yo refize yo. Youn nan bagay OIM fè, OIM lè w ale li pa di w èske manman w, papa w se fanmi w, li jis pran kòb la nan men w, epi ou fin peye, lè w fin peye, lè w tounen yo refize w viza, ou pèdi kòb la. Paske yo genlè pa bay moun yo bon jan enfòmasyon, moun yo genlè antre yo peye epi yo fini. Pito w te di moun nan, e sa pa antre nan kad la, donk se pitit oubyen madanm oubyen mari ki ka vini. Lè sa moun nan t ap konnen pou l pa ale al poste. Men tou nou menm Ayisyen, kèlke nan nou, nou gon ti pwoblèm, nou pa renmen li. Enfòmasyon mèt la, nou p ap li l. Lè sa, nou peye plis kòb si nou te pran yon minit pou nou te li enfòmasyon an. Donk, nou konprann. Mentnan, ann ale, ann ale pou n al wè ki pwosesis yon moun sipoze fè nan kad reyinifikasyon familyal la. Si w bezwen fè manman w, papa w oubyen lòt frè w antre, fè l antre kòm touris oubyen fè l antre kòm pwofesyonèl, men ou pa ka fè l antre kòm fanmi w. E menm si w ta fè l antre kòm touris la, ou ka toujou, pandan l isi a, ou kontinye fè papye pou li paske nouvo lwa migrasyon chilyèn nan poko an fonksyon. Donk se toujou menm lwa k la, menm si w al Ayiti, w al dèyè viza, ou ka toujou fè moun nan vin kòm touris, epi aprè ou regle papye pou li. Men kòm ou konnen sitiyasyon difisil, donk e nou konnen kisa n ap fè. E anvan m antre nan pwosesis bagay ki pi enpòtan an, e ki pi enpòtan pou nou konnen yo, mwen mande nou pou nou tag yon moun ki te poze nou kesyon sou enfòmasyon sa yo, oubyen pataje paj la, pataje paj la, pataje Tezen, oubyen telechaje aplikasyon an, al enskri sou kanal YouTube nou, pou nou ka kontinye pote enfòmasyon nan bon ti mamit pou nou. Ok? Ou wè kounye a m pa fè anpil efò pou m ba nou enfòmasyon. M pa bezwen fè anpil efò, m pa bezwen al chèche enfòmasyon pyès kote. Jan m te di nou an, m pral jis nan Tezen epi m ka li l pou nou, pou nou ka tande, epi tou pou m ka ba nou pwen 1, pwen 2 sou kesyon reyinifikasyon familyal la. Pa bliye nan fen emisyon an tou, m ap jis ba nou aksè tou pou n poze de kesyon moun ki pa vle ekri anba pòs la. Ok? Telefòn nan la, pou si n ap rele pou nou ka mete nou sou opalè oubyen altavò, jan sa rele a. Ok. Ann ale pou reyinifikasyon familyal la. Kisa pwogram reyinifikasyon familyal la ye nan Chili? Pwogram reyinifikasyon familyal la, m te ka di, se yon pwogram Leta chilyen mete sou pye ki kòmanse depi 2 jiyè 2018. Se yon pwogram k ap pèmèt sitwayen ayisyen k ap viv Chili, ki gen rezidans, rezidans la ka tanporè, li ka pèmanan, men fò l pa ekspire omwen 6 mwa, ou ka fè fanmi w, pwòch ou benefisye yon viza tanporè pandan n Ayiti pou vin viv avèk ou nan Chili, oke. Leta peyi Chili jere pwogram sa a de konsè avèk OIM Ayiti. OIM se Òganizasyon Mondyal, Òganizasyon Entènasyonal de Migrasyon. Sa vle di, ant anbasad, konsil Chili an Ayiti avèk OIM nan, yo gen yon lyezon ki fè ke moun sa yo fè pwosesis la atravè de OIM, ok? Moun ki patisipe nan pwogram sa a, se moun ki marye. Mezanmi, si w pa marye, ou pa ka patisipe nan pwogram nan. Dezyèmman, se moun ki gen yon, kòman yo di sa? Gon yon fason yo di l wi. Ou pa marye, men swa w pase devan prèt oubyen pastè oubyen ou gon papye legal. Gon papye legal ki di ke w ap viv avèk moun nan. E ke w ap viv avèk moun nan, ou gen pitit avèk moun nan. Sa ka rive tou, ou gen papye ak de nesans timoun nan ki pwouve ke se pitit ou. Ok? Men, ki enfòmasyon ou dwe konnen si w enterese avèk pwogram sa a? E la pou n prete anpil atansyon. Mezanmi, pa ekri m sou WhatsApp pou moman sa la, e tann lè m prèske fini, n a poze m kesyon, n a voye enfòmasyon ban mwen, n a fè kòmantè. E ki sa nou sipoze konnen? Pou fè demann viza reyinifikasyon familyal la, fòk moun k ap fè demann lan pou ou a, l ap viv Chili, li gen rezidans Chili. Ok? Li gen rezidans Chili, tanporè oubyen sa m te di ankò, oubyen pèmanan. Pou l fè madanm ni oubyen pitit li antre. Ok? Dezyèm bagay nou sipoze konnen ankò, anvan m di premye bagay la, premye bagay la, kisa m te di ankò? Premye bagay la se prèv ke w gen rezidans nan Chili. Dezyèm bagay la se prèv ki moutre ke w gen rezidans nan Chili. Rezidans la li ka tanporè oubyen li ka definitif. Men fòk li pa ekspire. Ok? Tout moun konn sa. Fò gen prèv sa. 6 mwa. Twazyèm enfòmasyon ou sipoze, oubyen twazyèm bagay ke ou sipoze genyen, ou sipoze gen yon lòt prèv. Prèv sa ki moutre ke moun w ap fè antre a, li se fanmi w. Sa vle di moun ki Ayiti a dwe bay prèv ke li moutre se fanmi w ki Chili. Prèv sa, sa gen ladan l, li ka yon sètifika maryaj, e li ka yon batistè, jan moun yo konn di l la, oubyen ak de nesans. Li ka yon papye notarye ki moutre, yon papye notarye. E tout papye sa yo, pou prèv la, yo sipoze legalize nan ministè jistis an Ayiti. Aprè w fin legalize nan ministè jistis an Ayiti, yo sipoze legalize nan ministè afè etranjè nan peyi Dayiti ankò. Dokiman sa yo pa dwe gen pou pi piti 90 jou depi yo fèt. Sa vle di 3 mwa. Ok? Soti depi jou yo te legalize yo nan ministè afè etranjè a pou nan peyi Dayiti. Ok. Sa pou twazyèm pwen an. Donk, nou avè m la, m panse tout moun avè m la, n ap avanse. E katriyèm pwen n ap bezwen se bagay tèt chaje a m pral pale la, ki se kazye jidisyè la. Kazye jidisyè la, li enpòtan anpil nan pwosesis la. Ok? E ou sipoze gen kazye jidisyè la, w al fè l, w al fè kazye jidisyè la nan DCPJ, w al fè l nan DCPJ. Aprè DCPJ, m panse ou ta sipoze legalize l nan ministè afè, legalize nan ministè afè etranjè Dayiti. E aprè afè etranjè Dayiti, m panse ou ta dwe legalize l nan konsil Chili ki Ayiti a. La a, nou klè sou kazye jidisyè la. M konnen se yon bagay ki difisil li ye, bagay sa yo, men chache yon fason pou nou fè l, pou nou ka antre nan pwosesis la. Paske OIM pa pral di nou kisa nou bezwen. Se rive n ap rive, ap di nou al peye kòb la, oubyen, epi apre sa nou tande, nou nan pwoblèm. E poutèt sa, m ba nou enfòmasyon an byen pou nou ka konnen. E lòt pwen ke ki enpòtan aprè kazye jidisyè la, e m te ka di se pwen 5 la, ban m mete 5 devan l, li pa t gen 5, se sètifika medikal la oubyen sa yo rele sètifika sante a. Moun ki Ayiti k ap mande viza a dwe remèt yon sètifika medikal ki konfime ke li pa gen pyès maladi enfeksyon oswa ki kontajye. Sètifika sa a li menm, li dwe legalize nan Ministè Sante Piblik ak Ministè Afè Etranjè peyi Dayiti. Nou tande? Sètifika sante a, li dwe legalize nan Ministè Sante Piblik ak Ministè Afè Etranjè peyi Dayiti. Ok. Nou konprann. Bon, m fini avèk sètifika medikal la. Lòt pwen ki enpòtan ankò, se pri viza a. Pri viza a, ban m mete l pou nou, se 25 dola ameriken. Sa ka rive yo mande lòt kòb ki se de frè ki enpòtan. Ok? Men sa se pri viza. Kounye a la, sa pou n konnen, nan dènye pwen m pral pran, sa pou n konnen se ke viza a, se pa OIM k ap ba ou l, men tout pwosesis yo ou fè l nan OIM. Viza a, se konsil Chili a k ap ba ou viza a si yo apwouve w. Ok? Imedyatman OIM fin pran tout enfòmasyon w, se konsil Chili a k ap ba ou tout enfòmasyon, e se konsil Chili a k ap ba w viza. Ok. Kounye a la, nou gen tout enfòmasyon nan men nou. Nou wè yo. Kounye a, ou menm k ap prepare dosye w, prepare dosye w byen, pran moun ki pou ede w prepare dosye a. Ok? E resamman, OIM pibliye yon nòt ke m pral pataje l avè nou. Bon, m wè, m ap pataje l avèk nòt OIM a. Èske n ap tande m? M pral pataje l avè nou. M ap fè nou wè nòt la. Sa k pase avèk OIM Haiti? Gen anpil moun ki poste depi 8, 9 jou, OIM pa janm ba yo repons. Paske moun yo genlè pa konnen pwosesis la oubyen genlè m pa konn sa k pase sistèm nan. Se poutèt sa, m panse ke fòk Leta ayisyen oubyen Leta chilyen oubyen lòt antite nan Leta yo ta revize pou yo wè èske vrèman OIM ap bay yon bon sèvis. Lè m pale de bon sèvis la, èske l respekte pwotokòl yo? Èske lè yo di y ap bay moun nan yon repons nan 3 mwa yo bay li? Èske lè yo bay, èske lè yo di moun nan men ki papye l ap bezwen li pote l, èske yo resevwa l nan men l? Fòk ta gen yon revizyon ki fèt. Paske moun yo, yo pa ka soufri anpil paske reyinifikasyon an se yon dwa fondamantal li ye. E si n ap mete biwokrasi pou n enpeche moun yo fè papye yo, pou yo reyini avèk fanmi yo, sa vin devni yon vyolasyon de dwa, m te ka di de dwa imen. Donk, m panse ke anpil moun k ap koute, swa k ap travay nan OIM, oubyen nan konsila, oubyen nan ministè afè etranjè Ayiti, oubyen nan ministè afè etranjè Chili, fè yon revize pou n wè èske pwotokòl yo, yo respekte. Paske dèfwa moun yo bezwen reyini avèk fanmi. Bon, kounye a la, m panse ke nou p ap pran anpil tan. E nou p ap pran anpil tan. E moun ki bezwen enfòmasyon yo, kounye a nou ka poze kesyon anba live la. E ou poze kesyon anba live la, oubyen tou rele nou nan nimewo nou mete sou tèt live la. E rele nan nimewo mete sou tèt live la, nou mete l deja, nou pral reba ou l ankò, nou pral reba ou nimewo ankò, e pou ka rele, poze kesyon, paske nou p ap tounen sou sijè reyinifikasyon familyal la ankò, e paske se yon repetisyon, li sou aplikasyon an, li sou YouTube nou, li sou Facebook nou, li toupatou, nou pa ka tounen sou li ankò. Si w gen yon kesyon w ap poze, pwofite poze kesyon an pou nou menm, pou nou kòmanse bat zèl nou, pou nou ale. Ok? Te m reba nou nimewo ke nou ap gen pou nou rele a si nou bezwen poze yon kesyon, oubyen si n ap fè l anba pòs la. E nimewo a se 9 8 6 0 1 7 7 57. Te m ekri l anba pòs la tou pou nou ka wè l. Si n ap rele pou nou patisipe, epi lè sa a, pou nou konn plis enfòmasyon avèk dout. Pa bliye, TZ se yon platfòm miltimedya ki la pou sèvi kominote a nan kesyon migrasyon, nan kesyon ekonomi, nan kesyon sosyal, nan kesyon tou politik tou, ki pou ede nou wè, pou ede nou konprann. E nou sou YouTube, nou sou Instagram, nou sou Facebook, nou gen sit web pa nou tou, epi nou sou Twitter. Sa vle di tout kote w pase, w ap jwenn nou. Kounye a, si gen kesyon, mezanmi, mete kesyon anba live la, oubyen rele nou pou w ka poze nou kesyon, paske lè a rive pou n ale. Se te yon live espesyal, kòm nou konnen prèske chak dimanch, chak wikenn nou fè live, men dèfwa, jan m te pwomèt nou, si gen anpil dout, nou oblije bay moun yo yon espesyal live. Men nou menm, fòk nou bay Tezen love la back. Se like paj la, pataje paj la, epi swiv nou tout kote n pase. E trè byento tou n ap gen pou n pataje anpil enfòmasyon sou kesyon travay. Yo voye yo ba nou deja. E n ap gen pou n pataje yo sou Facebook, sou aplikasyon an tou. Ou menm ki bezwen travay pou aplike pou wè si w bon. Pa bliye, met espanyòl ou sou ou. Espanyòl la enpòtan anpil. E Pierre Bertho, bro, w ap ekri m sou WhatsApp. E ou genlè sou WhatsApp prive m ou ekri m oubyen sou nimewo sa m sot ba w la. Depi w ekri m sou nimewo sa m sot ba w la, m ap ba w repons oubyen rele m pou m ka ba w repons de sa w, kesyon w vle poze a. Oubyen ekri anba pòs la. Ou pa bezwen wont, ou pa bezwen gen pwoblèm, ekri anba pòs la. Mickelson François, kòman w ye? Calix Julio, Justin Photo. Ebyen, genlè tout moun jwenn enfòmasyon ke yo te bezwen an. Pa bliye, si w bezwen wè videyo sa tout longè, ale sou YouTube, w ap jwenn li. E pa gen tan m rete ankò. Se te avè nou, Mackenson Jean Baptiste pou Tezen. E a la pwochèn. E kenbe la pa lage. N ap pale trè byento.